Bonjou tout moun! Jodi a mwen vin montre nou kòman nou kapab fè yon lwil zaboka. Donk, sa kapab manje zaboka a, ou kapab fè, se konsa tou kapab fè lwil zaboka a. Lwil zaboka a, li vrèman bon pou cheve. Mwen te di nou ke sou chèn sa a, n ap jwenn tretman pou cheve, n ap jwenn bèl resèt kwizin, bèl resèt, m ap pote bèl resèt nan kwizin nou pou nou, e n ap jwenn tretman pou cheve, ebyen, se pou rezon sa ki fè mwen vini avèk lwil zaboka pou nou jodi a. Kounye a nou pral wè kisa ke nou pral bezwen pou nou kapab fè lwil zaboka nou an, mes amours. Men tout sa nou pral bezwen pou nou kapab fè lwil zaboka nou an, mes amours. N ap bezwen zaboka ki byen mi. La mwen genyen 3 zaboka la ki byen mi. E apre sa, m ap bezwen kabare sa a pou mwen kapab mete zaboka m nan. E anplis, n ap bezwen solèy la ankò. Paske mwen renmen fè, lè m ap fè lwil zaboka, mwen renmen fè l nan solèy lan. M pi renmen fè l nan solèy la paske lè m fè l nan solèy la, m estime ke li pi rann, mwen jwenn plis lwil nan zaboka. Donk se konsa ke m pral fè lwil zaboka a la. M envite nou pou nou gade resèt lan jiska lafen, mes amours. Ann swiv ansanm avèk mwen kòman ke m pral fè. Kounye a m pran zaboka m nan, m pral koupe zaboka m yo. M ap fann zaboka yo. Mwen men zaboka mwen yo, mes amours. E kounye a, kisa ke m pral fè la? M fin retire grenn yo. Ebyen, sa m pral fè la, mes amours, mwen pral retire zaboka a nan. M ap retire zaboka yo nan po zaboka. Lè zaboka nou byen mi, li pi bon. Mwen te fin retire zaboka m yo nan po zaboka, mes amours. Men kisa m pral fè ak zaboka m nan kounye a. M ap byen kraze zaboka a yo. M ap byen kraze li. M tou kraze l nan sa paske se ladan l m ap tou kite l. M ap fè yon beurre d'avocat avèk li. Dènyèman, mwen te montre nou kòman nou kapab fè paprika nou. Nou kapab itilize solèy lan pou nou kapab seche, pou nou kapab seche piman nou yo, pwavwon nou yo pou nou fè paprika. Ebyen, jodi an mwen vin montre nou kòman nou kapab itilize solèy lan ankò pou nou kapab fè lwil zaboka. Pandan m ap bat zaboka m nan, m ap pwofite pran ti tan sa pou m remèsye tout moun ki abòne ak chèn nan. E pou mwen remèsye moun ki toujou pataje videyo yo pou mwen tou. E ki toujou kite yon like pou mwen. Ou menm ki poko abòne. Se kapab nan videyo sa ke ou pral abòne ak Bèl Resèt Kwizin. M ap di w byenvini. nan fanmi bèl resèt kwizin nan e ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt paske w ap jwenn anpil bèl videyo k ap itil ou sou chèn sa. W ap jwenn videyo, w ap jwenn astis pou cheve. E w ap jwenn tou anpil bèl videyo k ap itil ou nan kwizin ou. Nou wè kisa ke m fè mes amours, mwen byen kraze zaboka m nan. M fè li tounen yon bè. Mwen byen kraze l. Ou kapab fè sa ansanm avèk yon wobo tou, ou ka kraze yo nan wobo. L ap byen fèt. L ap byen fèt tou. Men ou kapab itilize yon kiyè oubyen yon fouchèt tou pou kraze l. Jan m ap fè la. Kounye a mwen fin byen kraze zaboka m nan mes amours. Men sa m ap fè la. M ap byen ouvri l. M ap byen ouvri l nan kabare sa a. M ap byen ouvri li ladan l. Nou wè li. Byen ouvri l nan kabare an. Nou pa bezwen ezite abòne ak chèn sa a paske m ap pote anpil bèl resèt, anpil bèl videyo pou nou. M ap pote, pa ezite pataje videyo yo pou nou, pou yon lòt moun kapab jwenn videyo sa. Pa ezite pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w, pou fanmi sa kapab agrandi mes amours. Men beurre d'avocat mwen mes amours, ebyen konnya m pral mete li nan solèy. Menm kote nou sonje m te mete piman mwen yo seche an, se menm kote an m pral mete beurre d'avocat mwen an pou li kapab, pou mwen kapab transfòme li an lwil lan mes amours. M pa bezwen al fè nou al monte anlè al pran solèy cho sa a, paske solèy lan vrèman cho. M pa bezwen fè n al nan solèy sa a. Ebyen mwen menm m pral mete li nan solèy lan. Epi n ap kontinye avèk resèt lan mes amours. Men zaboka mwen an ke m te mete seche an. Mwen te, lè m te fin mete l seche an, m pa t tou abandone l non. Mwen te ale ladan l, pase kiyè ladan l, vire yo pou tout te kapab seche. Pou tout zaboka a te kapab seche. Ebyen, li fin seche. Kounye a l fin seche, m pral montre nou kòman nou kapab pran lwil lan ladan l. Men pandan m ap di nou sa tou, pandan ke m ap fè lwil lan pou nou, pou cheve nou, men fòk nou pa ezite manje zaboka a tou non. Fòk nou manje zaboka paske li gen grès de bòn kalite ladan l. Anpil fib. Fòk nou manje l. Li trè bon pou nou manje zaboka. Epi pou nou gen lwil zaboka nou tou n ap mete nan cheve nou, ebyen sa bon nèt. L ap fè cheve an soup. Sa vle di ke si w bezwen anpil lwil zaboka, fòk ou genyen, nou te wè se te 3 zaboka ke mwen te mete seche, donk se a sa ke li redwi. Sa vle di nou gentan gen yon ide de ki kantite lwil ke nou pral gen la. Ebyen, men ni, kisa ke m rete pou m fè? Mwen genyen yon twal. Mwen genyen yon twal, m ap pran twal sa, m ap pran yon pati ladan ni. M ap pran yon pati nan twal lan. Epi m ap mete, ou kapab pran yon tochon, ou kapab pran yon mouchwa tou. Mwen mete yon ti kantite, m p ap mete twòp. Se jis pou m kapab fè travay lan pi byen. Men ni. Pran ti resipyan sa a. Se ladan m pral mete lwil zaboka m nan. Nou pran li. Mwen rete yon dènye rès la. Koze sa. Nou konnen l ap pran yon ti tan, men ou fè lwil ou bio. Ou gon bon, ou yon grès de bòn kalite. Ok. Men lwil lan, mete sa de kote. Men li, men lwil zaboka a, mes amours. Men lwil zaboka a. Donk se ti videyo sa ke m te pote pou nou. Nou wè nou gen enterè pou nou abòne avèk chèn sa. Paske sou chèn sa m pa di m kapab satisfè tout moun, men m ap satisfè anpil moun. Donk pa ezite abòne, kontinye pataje videyo yo pou nou, epi pa bliye kite yon pous ble pou nou. E kòmante tou, nou kapab mande videyo ke nou bezwen an, m ap fè nou plèzi, m ap pote videyo a pou nou. Ebyen se la videyo m nan pran fen pou jodi an. Babay a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo konsa de bèl resèt kwizin. Al fè cheve nou bèl avèk bon jan lwil zaboka, yon grès de bòn kalite. Epi pa bliye byen manje zaboka nou tou pandan ke n ap pase lwil lan nan tèt nou. Manje zaboka nou tou mes amours. L ap bon pou sante nou.